Anpil moun panse ke se sèl sou YouTube moun ka fè lajan fasil. Gen anpil moun k ap fè videyo komedi, videyo kòmantè, paske yo konnen ke YouTube ap gaspiye yon lajan deyò la sal. Ebyen, si w fè pati de moun sa yo, jodi a m pote yon lòt platfòm kote w ka fè lajan fasil, kote lajan ap gaspiye. E si jodi a m vin di w sa, se ke mwen menm m ap fè l deja. Platfòm oubyen sit wèb ke m anvi fè w konnen an rele SoundCloud. SoundCloud se yon sit pou pibliye mizik online oubyen pou jwe mizik online. Sit sa, li lanse l depi 2008. E au fil du temps, li kòmanse grandi, l grandi, l grandi. Kounye a la, tout atis yo, lè y ap pibliye mizik, yo pibliye mizik yo la tou. Ebyen, nan lane 2017 oubyen ane 2018, SoundCloud lanse pwogram monetizasyon yo a. E lè yo te lanse pwogram sa, ou te kapab patisipe nan pwogram sa sèl si yo te ba w yon envitasyon pou ou menm kapab monetize kontni ke ou genyen sou account ou. Aprè sa, te vin gen yon lòt fason ke ou kapab monetize kontni ou, se te atravè beatstars.com oubyen rootnut.com. Avèk sit sa yo, ou kapab toujou monetize account SoundCloud ou. Men sit sa yo kounya mande w pou peye yo pa ane pou yo kapab ba w aksè a monetizasyon SoundCloud la. Sèl sit ki rete gratis pou monetizasyon SoundCloud la rele rootnut.com. Men, lè m antre sou paj la, li vrèman difisil e gen lè yo pase dèzane san yo pa update kijan pou monetize kontni ou sou SoundCloud. SoundCloud prèske peye menm kòb a YouTube. YouTube ka peye w soti nan 1 dola 50 rive nan 50 dola pa 1000 view, se prèske menm jan pou SoundCloud. SoundCloud ka soti nan 2 dola 50 pou 1000 view rive a 4 dola pou 1000 view. Si sou chèn YouTube ou se Ayisyen k ap gade l, YouTube p ap peye w anpil kòb. Pa egzanp, YouTube ka peye w soti 1 dola 90 rive a 3 dola pou 1000 view si se Ayiti moun yo ap gade w. Men si se Etazini, moun YouTube ap gade yo ka peye w de 2 dola 50 rive a menm 50 dola menm pou 1000 view. Men, prèske tout Ayisyen ki itilize SoundCloud soti Chili, soti Repiblik Dominikèn, soti Etazini e soti nan tout peyi ke SoundCloud deja monetize yo. Sa vle di prèske 80 pousan tout kontni w yo ap byen monetize e w ap resevwa bon ti lajan menm jan si w te monetize sou YouTube. Men ebyen, kijan w kapab fè lajan sou SoundCloud la? Gen anpil moun ki itilize l pou yo met mizik yo e yo monetize mizik yo. Gen anpil lòt fason, gen anpil lòt fason ke w kapab fè lajan avèk SoundCloud. Pa egzanp, si w mete blag, pa egzanp, ou fè yon blag, ou anrejistre blag la, ou pibliye l sou SoundCloud, SoundCloud ap monetize l. Si pa egzanp, ou fè de analiz tankou radyo yo, ou fè yon analiz nouvèl, ou mete sou SoundCloud, SoundCloud ap monetize l. Menm kòb ke yon atis ap fè pou 1000 vi, se menm kòb la ou menm ou ka fè pou 1000 vi. Ou ka bay blag, ou kapab fè analiz, e menm ou ka fè mizik. E twazyèm nan, ou kapab fè cover avèk pwòp enstrimantal pa w, pou fè tout bagay pa w, e pou pibliye sou SoundCloud. Cover yo gen tandans a gen plis vi, piske atis yo ap fè anpil pwomosyon pou mizik yo, ou menm ou fè cover a, ou menm ou kapab jwi de piblisite sa yo, epi ou fè plizyè milye de vi sou SoundCloud. Ebyen, nou pral rantre kounya la nan kijan ou menm ou kapab aplike pou pwogram monetizasyon SoundCloud la. Premyèman, fòk ou gen yon account. Si w pa gen account, ou p ap ka monetize l. Lè w fin gen account lan, fò w mete kèk trak. Account SoundCloud lan dwe gen omwen de 500 vi nan dènye 30 jou yo. Yo mande tou ke tout sa ou pibliye sou account ou an, yo dwe orijinal. Se ou menm ki dwe fè tout bagay. Fòk ou gen dwa piblikasyon an, fòk ou gen dwa distribisyon an, e fòk ou gen dwa mastering nan. Fòk ou gen 100 pousan dwa dotè sou tout sa w ap pibliye sou account SoundCloud ou. Poukisa yo di sa? Dizon ke anpil moun vin wè videyo sa epi yo wè, oh, gon lajan k ap gaspiye sou SoundCloud lan tou, m pral desann mizik atis pou m pibliye sou SoundCloud mwen, aprè sa pou m monetize l. SoundCloud gon sistèm prèske menm jan ak YouTube ke yo kapab detekte tout mizik lòt moun mete, tout mizik atis pibliye deja. Si se mizik atis oubyen mizik lòt moun ou panse ke ou pral pibliye sou SoundCloud lan, SoundCloud ap efase account ou an. E SoundCloud prèske gen menm sistèm a YouTube, yo gon sistèm 3 strike. Sou premye strike ou a, dezyèm strike e twazyèm strike. E li pi mal ke YouTube, strike SoundCloud lan gen dire 12 mwa, tandiske strike YouTube yo sèlman dire 3 mwa. Sa montre w si se mizik atis ou pral desann, mizik lòt moun ou pral desann pou moute sou pa w, w ap pèdi account ou an, 1, 2 pap padap. Sa k fè m toujou konseye nou fè bagay ki orijinal, fè bagay ki inik, bagay ki ka montre nou sa nou renmen fè. Montre lemond sa ou menm ou konn fè. Pa chita ap desann bagay atis oubyen re-upload mizik lòt moun oubyen zafè lòt moun fè deja. Fè bagay pa w. Pou w kapab patisipe nan pwogram sa, fò w pa gen strike sou account ou. E sa SoundCloud di, fò w pa gen strike sou account ou. Menm jan di w, depi w gon strike, strike la ap dire 12 mwa, sa vle di l ap dire 1 an pou patisipe, fò w pa gen strike menm sou account. Epi lòt bagay yo di tou, views ke ou menm w ap jenere sou account ou an, fòk yo vrè. Gen anpil moun deyò a k ap peye moun oubyen k ap peye sit pou yo fè views. SoundCloud mete yon sistèm pou detekte si se moun k ap tande mizik la oubyen si se wobo yo mete pou play mizik la nètalkole. Dènye bagay yo mande a, se fòk ou gen yon account ilimite. Account ilimite a se yon abònman li ye. E selon SoundCloud, yo touche 144 dola ameriken pa ane. Lè w fin peye kòb sa, w ap gen opòtinite pou pibliye valè mizik ou vle sou account. Sa se sèl si ou vle monetize account SoundCloud ou dirèkteman sou SoundCloud kote y ap peye w sou PayPal. Men ou kapab itilize paj sa yo, paj sa yo ki rele BeatStars oubyen RouteNote. BeatStars, ou te kapab monetize SoundCloud gratis, men yo vin mete l pou peye, yo vin mete l pou peye pou kapab monetize SoundCloud ou. Yo menm yo touche 170 dola pa ane pou kapab monetize SoundCloud ou, monetize lòt platfòm tou, epi pou kapab pibliye beat ou yo. Ou kapab itilize RouteNote ki jis kounya la li gratis, men y ap pran yon pousantaj, m kwè y ap pran 15 pousan sou tout revni ke w genyen sou platfòm yo monetize pou ou. Men si toutfwa ou ta renmen kenbe tout kòb yo pou ou, enben, ou kapab fè sa dirèkteman sou SoundCloud, sèlman w ap bay 144 dola pa ane. 144 dola pa kòb, paske si ou menm w ap fè yon bagay ki pozitif, ki fè anpil vi, 144 dola se sa ou kapab fè pa mwa. Pa egzanp, si w envesti 144 dola ou epi w ap rantre 200 dola pa mwa, imajine w nan fen ane a, ou kapab fè nenpòt 3000 dola sou, ou kapab fè nenpòt 3000 dola sou account SoundCloud ou. Se pa anpil kòb, men se yon bagay kanmenm, ou pa t genyen l deja. Jan m di nou an, nenpòt bagay ou fè a, si se blag ou konn bay, bay blag. Si se analiz ou konn bay, fè analiz. Nenpòt sa ou konn fè a, ou ka fè l. Gen anpil atis ki sou platfòm sa deja. Tout atis ayisyen yo sou platfòm nan. Soti nan jounalis rive sou tout atis, pa egzanp, Carel Pedre sou SoundCloud. Pa egzanp, Yane Martelly sou SoundCloud, Roody Roodboy sou SoundCloud. Gen anpil atis, prèske tout atis ayisyen yo sou SoundCloud. Depi w wè atis sa yo sou yon platfòm, konn se kòb y ap fè la dirèkteman. Moun sa yo pa sou platfòm gratis gratis. Depi moun sa yo sou yon platfòm, fòk ou chache konnen kisa platfòm sa yo bay atis sa yo pou yo jenere revni, pou yo met nan pòch yo. Ebyen, san anpil pawòl anpil, sa se tout enfòmasyon ke m te pote pou ou de kijan ou kapab monetize SoundCloud, tout sa ou kapab fè. Menm kòb ou panse fè sou YouTube la, se menm kòb la ou kapab fè sou SoundCloud. E si menm ou poko swiv mwen sou SoundCloud, w ap jwenn mwen nan soundcloud.com/jarbeats. Mèsi e à la prochaine.